Yes! Hey! Yè gen moun ki t ap trip sou de très la, yo te di yo ta renmen wè m avèk twa très. Men Myria Charles avèk twa très. Make dat jodi a. Jodi a 31 mas, m gen 54 an. M rive nan yon laj kote si m pa granmoun, m p ap granmoun ankò. Ou konn kilè w granmoun? Se pa an fonksyon de laj ou non. Se an fonksyon de libète ou chwazi pou pran. Ou pa pran libète pou choke moun nan sa k pa sa. Paske m remake bagay ki pi bizar yo, se atis sèlman nou pèmèt fè yo, oubyen gran nèg. Sa k di sa? Granmoun penyen jan w vle. Lesansyèl se ke cheve w pwòp, cheve w santi bon, cheve w bèl. Bon m regrèt nan videyo sa nou pa ka pran sant mwen, paske nou tout t ap anvi vin kole sou mwen. Hein? Men granmoun nan, oke, granmoun nan se konsa l fonksyone. Li mete l fre, li met bagay ki fè l byen, li mete l an design. Granmoun met mini jip, nou di yo kannay. Granmoun penyen twa très, nou di yo gen foli jèn fi. Enben m ap di nou, granmoun ki fè sa, se granmoun ki asime yo, ki konnen ke yo bon, ki konnen yo gen bèl mesaj y ap pase. Sispann tann se lè Rihanna oubyen Beyoncé fè yon bagay, epi lè sa nou vle adopte stil la. Ki lwa k di paske cheve w grenn, se sèl chou w ka fè tout tan, oubyen trese detrese, oubyen de bò kòdonèt? Non. Poukisa? Paske w kite yon sosyete fije w, di w ke wi, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa. Non, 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 non. Sosyete a ka di w pa janbe limyè wouj lè w ap kondwi. Sosyete a ka di w pa di betiz nan figi moun, pa krache nan figi moun, pa pete sou moun. Paske bagay sa yo deranjan, oke? Ou pa bezwen sezi non. Bon, menm moun nan k ap fè videyo ak mwen, l ap fè bouch li, oh, oh, kisa? Non. Depi se yon bagay w ap fè, ki fè w byen nan po w, ou bèl, enben gade non. Fè l. Asime w, se sèl jan pou w kontan. Ou konn sa k fè nou gen tan pou n veye afè moun konsa? Nou manke aktivite gen defwa. Ou wè kovid 19 sa a, se yon viris ki vini, pa pou touye nou non, pou fè nou aprann reflechi sou sa k esansyèl, pou fè nou aprann konprann yon seri de bagay ki pa gen okenn valè. Epi pou l fè nou konprann tou, lavi an li p ap dire tout tan lè n sou tè sa a. Vi etènèl la se nan syèl sèlman li ak Bondye. Ou wè nan lavi sa a, si w pa pwofite fè de twa bagay ou renmen, ou bannann. Gade, e pa Mia Charles sèlman ki gen dwa met 20 braslè nan men l. E pa Mia Charles sèlman ki gen dwa mete 6 zanno oubyen gen dwa penyen konsa paske l se yon atis, paske l se yon sipèsta epi l pa bay moun regle anyen pou li. Non! Nou tout nou ka fè l depi nou vle, depi nou bèl, depi nou pwòp. Nou gen dwa bizar, nou gen dwa eksantrik. Oke! Rilaks epi kontinye bèl.